Ann nou aprann vokabilè jodi a nan sal de klas. In this lesson, you will learn vocabulary in a classroom. Here we go! Chalkboard. Repeat after me. Chalkboard. Tablo. Chalkboard. Gade byen kòman m di l. Mwen di screen. Screen. Nimewo 2. Number 3 is whiteboard. Nimewo 3. Whiteboard. Ann nou aprann nimewo 4. Number 4 now. Teacher. Teacher. Pwofesè. Teacher. Or you can say instructor. Instructor. Ann nou gade kat vokabilè yo ankò. Chalkboard, screen, whiteboard, teacher, instructor. Kounye a, nou pral aprann senkyèm vokabilè a. Student, elèv. Student, elèv. 6, LCD projector. LCD projector. LCD projector. Gade byen pwojektè a sou tab la. Look at the projector on the table. LCD projector. Desk. Biwo. Desk. Kòman mwen di biwo? Desk. Headphones. Ekoutè. Headphones. Nimewo 8. Headphones. Headphones. Leve men w. Raise your hand. Kòman pou di leve men w? Raise your hand. Leve men w. Pale ak pwofesè a. Pale ak pwofesè a. Talk to the teacher. Talk to the teacher. Talk to the teacher. Leve men w. Raise your hand. Pale a pwofesè a. Talk to the teacher. Listen to a CD. Listen to a CD. Tande yon CD. D. Kanpe. Ou di, Stand up. Stand up. Kanpe. Stand up. Ekri sou tablo a. Write on the board. Write on the board. Chita. Ou ka di l de fason. Ou ka di sit down, sit down, oubyen ou di take a seat. Take a seat. Take a seat. Ouvri liv ou. Open your book. Kòman pou di yon moun ouvri liv ou? Open your book. Ouvri liv ou. Fèmen liv ou. Close your book. Close your book. Ranmase kreyon an oubyen pran kreyon an. Pick up the pencil. Pick up the pencil. Pran kreyon an. Depoze kreyon an. Put down the pencil. Put down the pencil. Ann ale. Leve men w. Raise your hand. Pale a pwofesè a. Talk to the teacher. Tande yon CD. Listen to a CD. Kanpe. Stand up. Ekri sou tablo a. Write on the board. Chita. Sit down or take a seat. Ouvri liv ou. Open your book. Fèmen liv ou. Close your book. Pran kreyon an. Pick up the pencil. Pran kreyon an. Pick up the pencil. Depoze kreyon an. Put down the pencil. N ap fè yon revizyon. Let's make a review. Chalkboard, Tablo a krè. Ekran, screen. Tablo blan, whiteboard. Se sa ou itilize makè a. Number 4, pwofesè, teacher, instructor. Etidyan oubyen elèv, student, oubyen ou di student. LCD projector, pwojektè LCD. 7, ki se biwo, an anglè ou di se desk. Desk, biwo, desk. Epi uityèm vokabilè pou n fini pou leson sa a, se te headphones. Headphones. Nou espere ke ou te aprann anpil nan videyo sa a. Ann ale nan dezyèm leson an. Let's go to the second lesson.